Madam nan t ap sot chache yon sèl grenn pitit li an lekòl, paske pitit lan te di l pa santi l two byen. Rive devan pòt la pou yo antre, yon lòt bò sèvant lan ki t ap travay la t ap fè manje. Se te yon dam misyonè, men move lavi fè l vin travay ka moun. Menm kote a rantre ak ti pitit lan, rive anndan galeri an, li vide nan men l, li tonbe. Move sansasyon, bagay yo dejenere. A! Ranmase l, leve l ak tout kouraj, tout fòs. L ap antre anndan kay la, l ap rele sekou kote moun yo. Vin ede m, men pitit lan tonbe nan men m. Menm kote a, sèvant lan tande l kouri. Sa w gen la, madanm? Kisa w gen la? Sa w gen? Sa w gen la, madanm? Li tonbe. Kouri pran l, antre ansanm avè l anndan chanm nan, epi rele mari an, Cheri, cheri, prese vini, pwoblèm. Yo pa konn sa pou yo fè, ki sen pou yo rele. Mari an t ap kouri vini, paske l pa konn sa k genyen. Lè l ouvri, li wè se pitit lan ki pèdi konesans, y ap souke l, li pa bat. A! Mari an di rele doktè a, paske se li menm ki se doktè prive fanmi an. Chache nimewo a, konpoze l, rele pou l ka di doktè a sa k ap pase a. Lè l resi jwenn li nan telefòn, li di, Alo doktè, se ijan, kouri vini paske lafamiy Jozèf gen pwoblèm. Li di, kòm ou tou pre a, rive touswit paske pitit lan pa bat. Doktè a pa t twò lwen avèk yo. Se te yon klinik ki te twouve tou sou katye a. Li deplase, l ap vini byen prese. Li pa t pran twòp tan pou l te rive devan kay la. Onè, onè! Sèvant lan te tou soti, madanm nan t ap prese pou l al wè kiyès k ap di lonè lonè. Papa a te rete la bò kot pitit la ap pran swen l. Madanm nan rive, li wè se doktè a. Li ouvri pou doktè a pou l kapab fè l antre. Li di, Doktè, bagay yo grav anpil doktè, men pitit lan pa bat, li kouche anndan an. Pandan m ap sot chache l lekòl, li rete, li tonbe nan men m. Mezanmi, ka a grav doktè, prese ann antre doktè. Kouri antre, parèt anndan an, doktè a vin jwenn papa a ki kanpe tou dezole, sanzespwa. Li ba l lanmen. Menm kote a, li rale sonn li. Manman an t ap esplike l kòman timoun nan te byen pwòp anvan l al lekòl, li pa t gen anyen, se pandan l ap vini an, l vip li vide nan men l. Li di menm li l pa ka konprann sa k pase a. Doktè a pran sonn li met nan zòrèy li. Epi menm kote a, li leve mayo timoun nan, li tape l sou li pou l tande batman kè l. Pa gen kenn bri. Mezanmi, li retire sonn nan. Li mete dwèt men l, li pa wè kenn siy de vi. Li mete dwèt bò kou l, li wè bagay yo dejenere. Li di, Mezanmi, genlè m rive twò ta, mwen sòri pou nou. Tout bagay nòmal. Cheri, se manje y ap manje pitit lan wi. E se rele, rele, rele zanmi w lan, rele zanmi w lan, rele Yaneli, zanmi w lan. Ou pa ka kouri pou sa. Paske li di l bon ougan, ou mèt rele l. Alo. Donk, wa eskize nou wi. Paske lavi n ap chache. Madanm nan rele zanmi an ki te gen kontak yon bon gangan, nèg kanson fè ki konn fè koze nan bouk isit. 30 minit aprè, zanmi an debake sou yo. Li antre l salye yo. Li jwenn moun yo nan yon tristès, men nan tèt ap plenyen, bay lanmen. Menm kote a y ap di l kote moun nan, dat sa a ou pran tout tan sa pou vini. Li di moun nan rantre non, fè l antre. Gangan kanson fè antre nan kay la. Se tout moun se papa kòman w ye. Bay lanmen ak de men, pwostène, bese tèt, lanmen adwat agoch. Miche vini, li kanpe sou maladi an, ebyen li rale djab li met sou vant pitit moun yo. Li rale mouchwa l ap souke, l ap rele lwa pou l ka kòmanse pale pou yo, pou l di sa k pase. Menm kote a, pandan l ap fè simagri, lwa a monte l. Madanm, nou gen pwoblèm wi. Sa l ye papa? Monchè, yo atake nou. Oh! Ou tèlman byen alougaw! Mwen menm, pa ou menm tout jounen an mwen chita nan bèl ak zanmi w yo tout tan m ap pale pou m bwè kleren ansanm avè w. Si m te lachwal mwen pa t ap pase konsa. Woy! Nou menm nou toujou a si nou te la, si nou te la, pou mwen kanpe la, si nou te la. Si m te lachwal mwen pa t ap pase konsa. Oh Jezi, sa pou m fè mezanmi. Ebyen tout espwa te pèdi. Doktè pa t ka fè anyen, ougan pa t ka fè anyen, rèl pete nan kay la. Pandansetan, sèvant lan ki se dam misyonè nan kay la, parèt dèyè do yo a, li di, Eskize, ban m fon ti pase. Hey, madam, m tande n ap rele tout moun, nou rele doktè, nou rele ougan, gon moun nou pa janm rele, ki se Jezi de Nazarèt. Amèn. Jezi de Nazarèt. O non de Jezi, tout ba mouri. Menm jan Jezi te leve pitit Jayiris lan, menm jan Laza te gen 4 jou nan tonbo, li te leve. Se pa li menm ki pa ka leve. O non de Jezi l ap leve. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée. Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl la, ou menm ki abitye fè mirak deja, ou konn fè mirak e ou abitye gen batay. Batay sa Senyè nou lage l nan men w. O non de Jezi, o non de Jezi w ap leve, o non de Jezi pitit mwen leve, leve, leve. Jezi. Jezi sa son Jezi ki vrè. Ban nou Jezi la. Sere m pi prè ou, tou prè kè ou. Ah ou menm ki tap gade videyo sa, mwen kwè w edifye. Map di w kèlkeswa doktè, ougan ki ta di w ke yo lave men nan dosye w, gade Jezi se solisyon, eseye Jezi. Ainsi de paix.